97 Hearts Beats. Let's get money, motherfucker, get money. Get money, mother. Se pa misye poko rele m toujou. Si misye pa ka fè travay la se pou li di mwen paske m pa ka viv konsa menn. Pou dat sa misye poko janm ka rive sou mwen. Donk fò m tann li yon ti moman toujou pou m wè. Yo men. Oh, kote w ye la? A bon m ap rantre nan pòt mawon an. Wi. Dakò. Ou mèt antre. Oh, gade chita bò sa mesye. Bòs la. Oh, kòman sa ye piti menn? Kòman sa ye? Ou konnen. Bòzè. Mwen chita ye. Ah, monchè m pa janm mache kite metal mwen non nèg. Oh. Pa di moun nèg son nèg serye menn. Oh. Yo, sa. Gad zo apre moun di la. Kiyès sa? Sa pran tan. Sa pran tan. Kòman ye bòs la? Sa k gen ale? Poze. Ou konn poukisa m rele w la G? M pa konnen non bòs la. M rele w pou yon pakèt dosye. Ou konprann? Mwen pale. Pou m pa ka avè w, genlè m yon piti kade sèvis ou ye wi. Ah, se te pou sa w tape alèz. Si, m renmen tanperaman w tou wi. Men fò w gon jan pou wi. M pral ba w lage nan lari a. Sa w jwenn nan fò w pote l pou mwen. Ok, bòs la. Ou konprann? Sa w jwenn nan pote l pou mwen de tout jan, ou konprann? M pral ba w yon fè la, bwason nan lari a, ou konn bèy yo se bwason yo ye, gon jan pou ye. Men veye w gon pakèt trèt nan lari a, gon jan pou ye, fò w jwe may yo byen menn, ou konprann? Ou konnen w entelijan m ye bòs la, fin pale. Non pa may, m pa may, pa may, m ap jere w la tèt frèt pou w pran lari a kenpòt jan. Degaje w nan lari a, sa w jwenn pote ban m, ou pa jwenn poul ou jwenn pay vin avè l. Ou fin pale wi bòs la. Ou konprann? Ebyen pa yon sou non. Ou reveye mwen ak yon melodi, ou ban mwen yon chan damou, yon chan delivrans devan ènmi m yo. Tout krent mwen ale. Mwen pa yon esklav perèz ankò. Mwen se. Gade, le temps est à la pluie, il ne faut pas rester dehors, paske Jezi pa lwen pou l tounen, li te di nou pou sa, li gen pou l vin chèche nou. Bravo. M ap ba w lage nan lari avè l, ou konnen kijan w ap sèvi avè l. Sa bon cho konsa. Bon jan pou ye pa twò cho pase mande. Pa bò wi bòs la. Non konnen pa bò isi a la pi. Se materyèl nou gen la. E pa bèy kokorat non materyèl nou gen. Sa yo rele materyèl la. M kwè gon jan pou yo avèl gawo. Foul nan kò la wi. Foul nan kò. Gadon piti. Yo shit, piti a nòmal wi. Gadon piti, jan m wè piti a kanpe la, piti a byen pase shit. E nou gen bèy la tou wi. Gade tenten shit. Shit. Piti a byen pase. M sispèk piti a ka frape. Pa gen pwoblèm. Piti a lage nan lari a de kenpòt jan. Fò piti a chache bwès vin avè l pou mwen. Dan. Shit, man. M pa ka mache kite l non. Se vre? Konnen men. Monchè, ou konn rezon k fè m rele w la menn? M ap tande wi, bòs la. Monchè, mwen menm, non pa m se Bòs Juvenson. Bòs Juvenson. Mwen menm se yon moun ki fè anpil pati. Donk m bezwen yon moun ki vle travay avè m, sa vle di konnen kòm sekirite, nou wè. Nan anpil pati a, bòs la pa di m ou fè pati bon bò a non. Ah monchè depi m gentan diw sa fòk gentan konn pou kisa monchè. Monchè se sak fè m rele w la pou m konnen èske wap ka èske wap ka avèm nan ka sa. Bon nenpòt jan bòs la map ka baw sèvis paske m ka diw la men menm lè m pa Bondye men m ka kanpe ak ou nan yon sitiyasyon toujou. Ou pa konprann sa m diw la non. Non m konprann m konprann. Paske depi sa nan menm frè. Menm lè m pap ka tiye tout moun ki sou latè men si se de 3 grenn ki vin sou ou map ka elimine paske bòs mwen ye, m ka kòmanse rele w bòs. Men di m. Shit, se bòs la voye m nan lari a, voye m brase. Bon, m ka fè anyen menm, m gentan wè bòs la anndan di ye, m pa ka parèt sou li konsa, fò m debouye m kanmenm. Fò m tape pou m pote bay bòs la wi papa. Fò sa m pa fè bòs la konsa m gentan wè dan di. Shit man, a kisa fucking vin rele tonton Frè pa paw man, shit man, depi maten m pa janm swen, talè pa fucking shit man. Depi maten m pa janm swen man, piti sa vin fawouche m la. Wè, jodi a ane sa m konnen m pa ka pete, pete tèt youn. Pran lari a e pou bon m pran lari a, m konnen dil pa m nan fò m jwenn li. Il ne faut pas rester dehors, ban m di nou, paske atravè sa k ap pase nan lemond, nou pa dwe rete deyò a. Nou menm jèn gason, nou menm jèn fanm, gade. Ay, mwen pisin nan byen pase pitit. Ay, e byen pase vre. Ah, bon bagay. Wi, m ap di nou, nou menm jèn fanm, deyò a pa gen anyen. Gade, se sèl plezi deyò a, men lè w nan Jezi, gade, m ap di, medam pale nou silvouplè. Bonswa medam. Non pa m se frè e Jidlen, m gen yon ti non Jodèl. E medam, e jan m te di nou a, se frè Jodèl ki la avèk nou. Bon medam, deyò a pa gen anyen. Donk, rezon fè m kanpe nou la. Wè, donk, an nou fout avanse bò machin nan pou sa te pran. Bon, si sa pap deranje nou. Non, ti cheri, ou mèt vini. Ou mèt vini. Ok, nou mèt fout ti kanpe la. Bon, medam, jan ke m di nou an, se. Epi yon nèg cheve cheve tching-tchang ki moute anlè epi kounye a li di m kouri li ban m li rele sou mwen kijan w ka ede m. Yo pitit deyò a frajil vre m ta swete yon jan pou mennen kò w pa lage kò w konsa paske deyò a gen yon pakèt bandi kounya k ap mache kidnape moun. Depi maten m poko manje, m poko pran anyen, manman m mouri, papa m mouri, m pa gen kenn fanmi se nan lari a m ye, kounya m grangou, kounya m al kot a nèg la, kounya li di m oh ti demaske an wi, m pete kouri. Èske ou pa te jan ou pa gon jan ou te ka ede m pase m pa bon menm pase depi maten m poko manje. E pitit ou non moun zòn nan ye? Non m pa moun zòn nan non. Se yon bon bon pwochen m te gen ki te rete nan zòn nan. Kounye a pandan m t ap pase mizè la ak yon moun epi li te pran m li te vin avè m nan zòn nan depi lè l fin mouri a m pa gen pèsòn m pa konn kote pou m ale m pa gen manje nan lari m ap dòmi. Silvouplè ou pa ka fè m kado 25 goud? E m pa gen kòb sou mwen la. Yon sèl jan m te ka fè pou ou sèl se pou w ta pral lakay mwen ansanm avè m. Men lakay ou pa lwen pase. Non li pa twò lwen. M pa bon menm m prèske mouri. Non depi w rive lakay m kouman w ye m ap fè yon jan pou ou piti. Paske m gen ti frè tou. Men èske moun lakay ou pa fache lè ou vin ak yon moun men mwen ou wè kijan m ye. Non kouman w ye w ap konn si se pa zanmi m. Depi m pa ta kon moun m ba moun manje oh. M pa ta vle pou y ay fè tchak pou y ay voye dlo sou mwen. Non pa fè sa piti depi se avè m ou ye kouman ke lè m pa ansanm avèk zanmi m bay manje m bay dlo m bay dlo pi byen m bay fò chanje rad sa yo m bay bon bagay pou mete piti m bay pou yo klin. M ta kontan anpil wi paske e pa pou dat m. M nan lari a, m ap pase, m pa manje. Epi, yo pou dat m ap mache la, kounya m mande bandi a, li di kouri. M pa menm konn kote m ye la menm non. Enben, ann ale non piti, n ale lakay mwen. Enben, ann ale. 27 hearts beat. Let's get money, motherfucker, get money. Get money, mother. Nan sa w di a. Monchè, jiskatè. Donk mwen menm menn ou wè kòman m sèvi nenpòt moun ou te ka ye a. Ou wè pa bò isi, depi w trayi day yon fra menn. Ah, bagay sa bon sa, bagay sa. M bagay sa lakay mwen. Paske sa w wè m ap fè a, m ta vle se yon bagay sekrè li ta dwe ye. Sa va antre nou 3, paske Bondye gentan konnen bèy sa k ap pase. Vrèman, vrèman. Men èske w ap ka avè m nan jan m te di w la menm? M ap ka avè w nan nenpòt sitiyasyon w twouve w monchè. Se vre men. Men donk m pa gen pwoblèm avè w. Donk konnen pa bò isi, konn kòman nou sèvi. Afè de di pou moun vini an, nou pa gen anyen pou nou ba w men afè de di. Men sa, mete sa nan pòch ou toujou. Amen. Bòs la, genlè w ap likid avè m wi bòs la. Pa gen sa, pa bò isi se nou k konnen. Wè, se nou k konnen. Epi tou, depi nan chemen wè w pipirit vini. Day. Bal. Nou pa nan koze aprè di oh kote sa nou pa gen manman nou pa gen papa. Amen. Menm si w pa kwè nan mwen 100 pousan, met 75 pousan pou kwè nan mwen. M ap ba w sèvis. M pa nan koze a 75 pousan, 100 pousan. Donk paske mwen depi yon moun avè m ou ye m pa nan koze a di m pa konfye nan ou. Paske m konfye nan ou 100 pousan. Amen. Pa gen pwoblèm bòs la. M ap ba w sèvis. Pa ba tèt ou pwoblèm. Ebyen ok, one love wi. Amen bòs la. Pa pè non. Dakò men non. One love papi. Bèy yo nan men. Dakò. Pou jan m wè piti sa vin sou mwen an, genlè piti sa ka bay sèvis wi. Donk. Ja, fò fè lòm konfyans menn pou jere tout bagay, ok? Jan ke m te di nou an, se frè Jodel k ap pale avè nou la. Bon, atravè sa nou wè k ap pase nan mond lan la, ti cheri ou pa dwe boude, kisa w gen? Bon, m pa gen anyen avè w. Non, m prese. M konnen jis sa m ap di nou an enpòtan. E donk, atravè sa k ap pase nan mond lan la, ki moutre nou Jezi pa lwen pou retounen. Medam, nou pa ta renmen fè lapè avèk Jezi? Paske l ap bon pou nou antanke yon jèn fanm, antanke bèl ti demwazèl, lè nou nan Jezi n ap pi bèl toujou. Gade, ann ale pou nou prepare bèy pou ti souri a. Men ban m di w, ban m di w. Se vre sa w pral prepare a enpòtan. Se vre kote n prale a enpòtan. Men m ap di nou Jezi pli enpòtan toujou nan vi nou. E pa paske Jezi pa enpòtan non, men nou te deja gen pwogram nan. Nou prale nan zo pwogram la epi nou prese, nou pa enterese. Bon. Ann ale. Ebyen, pinga nou di m pa t ban nou nouvèl la. Pinga o dènye jou a, nou di sèvitè a pa t ban nou nouvèl la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ale ak Jezi. Sèl sa m swete, nou pa regrèt demen. Paske syèl la gen anpil bagay li rezève pou nou. E, m ap di nou sa, twòn de gras la pa lwen. M ap di nou vin jwenn Jezi, konsa nou pa va, nou va rekonpanse. M ap di nou, atravè sa nou wè k ap. Ann ale tande, mesye a sanble avk yon vòlè. Li di w se levanjil l ap bay. Bien sa. Ça va, toi? Mon piti. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, travay ou fè bon nan. Kote w mennen m la?